Nou wè gen yon mouvman ki ap di Black Lives Matter. Sa vle di, Black ap toujou viv. Malgre sa w fè, Black ap toujou viv. M pral di nou yon gwo pawòl la, nou ka fache avè m, men blan ap toujou viv tou wi. Black Lives Matter. Sa vle di ke Black ap toujou viv. Menm si yo tiye Black, y ap toujou viv. Men menm si yo tiye blan, blan ap toujou viv tou. Sa vle di at the end of the day, tout moun ap toujou viv, tout ras ap toujou viv paske pa gen moun sou latè ki gen dwa pou tiye tout on ras. Gen nou wè gen moun ki te eseye l deja. Pa vin pran, pa, jan moun yo di an kreyòl, pa vin pran sòt ou kwaze ak lespri m e pou n ap bagay. M challenge tout moun ki kanpe k ap di mwen m se on nèg, m kwè nan black, m kwè nan nwa. M challenge tout fanm, tout jenn fanm, jenn granmoun, fanm, jenn ti moun, fanm, ti jenn gason. Pou n pa chita ap di l. Pou n pa chita ap mete l sou Facebook nou, sou Instagram nou. Pou n pa chita kòmsi ap fè, oh, black, non, ap fè manifestasyon sèlman. Tout moun gen dwa.